se prezidan yon peyi ke yo touye, pa gen griyen dan ladan l. E gon seri raketè politik Pòtoprens k ap fè rakèt pou prezidan pa jwenn jistis. Pèp ayisyen an, menm jan l te kwè lè l esklav, li. Men si w poze yon kesyon, nou kapab ap fè akizasyon abò e ababò. Donk, frè m, ou poze m yon kesyon. Gade, si w poze m yon kesyon, w pa ban m chans pou reponn. Tout lòt moun ki pase yo, lè w poze yo kesyon, w ba yo chans pou reponn. Non, m wè kòmsi kesyon m nan ou kouri sou li, mwen menm se yon kesyon m poze w, donk mwen m ap tann repons. M ap reponn li. Enben, ann ale. Ou pa vle m bay, ou pa vle m bay repons. Gen de moun la, lè yo vini, ou kite yo reponn, epi depi m kòmanse pale, m wè w ap mete baton nan wou m pou m bay ti pèp la verite. Paske egzèsis ke n ap fè ansanm la, Stanley, nou pa nan tak o tak lan. Stanley, nou pa nan tak o tak lan, nou poze w kesyon, w ap reponn. Si w pa ka reponn, w ap di nou non, epi pou n kapab fini. Donk, pa mete n nan sitiyasyon pou w ap di ke lòt moun te pale, yo pa t, men tout moun ki pase la, nou poze yo kesyon, lè pou n poze yo kesyon. M ka reponn koulye a? Ann ale. Ok. Gen 2 ankèt k ap fèt. Nan tout peyi dimonn ki gon gwo bagay pase, gen gwo ankèt. Gen ankèt enstitisyonèl la ke lapolis e lajistis k ap fèt, gen ankèt popilè a k ap fèt. Sa n ap fèt la a, se ankèt popilè a, pa ka gen kase fèy kouvri sa pou asasen prezidan an chape. Mwen menm, si gen nèg sa abolotcho yo ye, tout nèg konnen m depi 25 an m pa abolotcho. Kiyès ki touye prezidan an? Ok. Genyen 3 konpozant ki touye prezidan an. Gen konpozant finansye, se yon operasyon ki koute plis de 20 milyon de dola ameriken. Nan pati sa a, paske fò pa bliye, konpozant finansye, konpozant konplisite nan lapolis, konpozant politik. Ok. Nan politik lan, li klè ke se on senatè Inite, John Joël Joseph, ki lwe machin a Badio Joseph k al touye prezidan de la repiblik la. Li klè jodi a o nivo, se pou sa lapolis ap cheche yo, reyinyon fèt kay madan Kòk elatriye. Sa vle di ke anndan Inite a, gon ansanm deleman dinite ki patisipe nan touye prezidan. Se yon bagay ki klè. Konsa Stanley, se sak fè w di nou pa poze w kesyon, poukisa w afirmatif konsa pandan ke se de moun yo akize, lapolis ap chèche, ke lajistis poko kondane? Eske gen avi de rechèch kont Dieuseul Guerrier nan touye prezidan? Men li rete yon prezime inosan Stanley. Se sa wi map di w la. Gade, gade, gade. Eske gen avi de rechèch kont Jean Renel ou Bob C pou touye prezidan? Non. Kèlkeswa moun nan li rete yon prezime inosan. Vwala ke ou menm ou di moun ki touye prezidan. M pa gen pwoblèm a sa. Men mwen menm mwen rete kwè ke, m ap di w sa ankò, nan konpozant politik lan, manm kriminèl, se pa koulye a Inite ap tiye moun. Inite touye Robert Marcelo pou 80 milyon petwo karibe, gen lè w bliye Dieuseul Guerrier. Yo, paske nou poko konnen lajistis kondane moun sa yo. Pou 80 milyon petwo karibe, paske m sou dosye yo lontan, m sou dosye yo lontan, se koripsyon ke prezidan an t ap konbat e se pou koripsyon ke l ap konbat la ke prezidan an nèg yo touye l. Sa e konpozant politik la. Ann antre nan konpozant finansye a. E pou sa pèp ayisyen an di l ap jwenn jistis. Menm lè l te esklav, yo panse l pa t ka sot nan esklavaj la, pou prezidan Jovenel Moïse n ap jwenn jistis. Mwen menm m ap ba w non ankò maten an, oke. Maten an, oke. Èske ou konnen ke operasyon pou touye prezidan an koute plis ke 20 milyon dola ameriken? Pa gen 6 moun nan peyi a ki ka fè l. E m pral ba w yon egzanp konkrè, paske kisa prezidan an t ap konbat? Prezidan an t ap konbat yon bagay ki rele kaptire Leta. Sa vle di ke Leta pa nan men Guerrier, li pa nan men Stanley, li pa nan men pèp ayisyen an, li pa nan men nou menm nan sosyete a. Nèg yo kaptire Leta o nivo paleman. Nan mikwo nou la a, Dera di w konsa ke sou 28 senatè, gen 20 senatè peyi a ki te nan men oligak, se pa pou pèp la yo t ap travay. E Dera k te di l sou radyo. Nèg yo kaptire Leta nan lajistis. Eksplike m, Guerrier, on nèg avèk on siwo toksik ki rele Faval, nèg Boulos yo touye 212 pitit pèp la nan peyi a, pa gen youn ki pran 50 an prizon. Epi, si malere andedan peyi a ap fè detansyon prevantiv nan prizon 5 an, 6 an, 7 an. Nèg yo kaptire Leta o nivo de lajistis. Sa vle di ke nèg yo ka rele jij pou bay pran jij, pran des, kòm yon nèg jounen jodi a, Dieuseul Guerrier, ou gen akizasyon sou ou ke w touye prezidan, ou vòlè lajan Leta pou yon jij al debloke kont an bank ou. Sa vle di w kaptire Leta, w kontwole lajistis. E m sot ba w egzanp konkrè a wi, nèg la touye 212 timoun nan peyi a avèk yon siwo toksik ki rele siwo Vaval, epi Boulos pa nan prizon menn. Mesye, gade, ou wè nèg nwè nan peyi Dayiti, si nou pa pran responsabilite nou, peyi sa a p ap janm pou nou, se esklav ke n ap ye. Twazyèm konpozant ki touye prezidan an, konpozant konplisite nan lapolis. Se pou sa m pa sezi yè, m wè yon pakèt dwazimen pouri ki nan men oligak vòlè Pòtoprens ap eseye fè divèsyon, yo bezwen retire ankèt nan men lapolis. Madisten sa avoka Boulos li ye, se prezidan MOPOD ki te depi 4 an edmi bezwen elimine prezidan, epi an menm tan l ap pran pòz dwazimen li, l ap fè yon deklarasyon pou yo remèt lajistis. Paske nèg yo kaptire lajistis. Menm jan tou, yè maten m tande Gédéon ki te nan komisyon falsifikasyon Privè a, ou wè nèg yo kaptire lajistis nan kou dèkont. Kòman w vle 2 jij ki patisipe nan touye prezidan an 7 fevriye e 7 jiyè, epi kou dèkont avèk Rogavil Bwagene pral eseye renstale yo? Nèg yo kaptire lajistis ki nan men oligak. Donk mwen menm, lè m vin la a maten an, m pa gen pwoblèm a pèsonn. Se yon prezidan yon peyi yo touye. M pa bezwen konnen ki wòch pou yo vire. Tout nèg inite yo gen repons pou yo bay. Tout nèg inite yo gen repons pou yo bay. Premye minis lan ki nan inite a, konbyen fwa l pale a Badio Joseph e John Joel Joseph de novanm lè konplo a kòmanse a jodi a? Mwen m gentan gen repons a kesyon an. Ou menm kòm jounalis ou te dwe gen repons a kesyon sa a tou wi. Nimewo telefòn John Joel Joseph se 37 01 70 51. Se yon jounalis ki ban mwen l. M ap chèche nimewo Badio Joseph. E m ap jwenn konbyen si enstitisyon peyi a, e se sa k bèl Ozetazini wi, se 2 jounalis ameriken ki mete prezidan Nixon atè paske l te nan move zafè wi. Donk ankèt jounalistik la ki ankèt popilè a, on moun yo jwenn yo inosan, trè bon. Men, jodi a pandan m ap pale avèk ou la a, rezilta ankèt lapolis montre klèman nèg inite yo patisipe nan touye prezidan an. Enfòmasyon la, e se de enfòmasyon enpòtan pou ankèt la. DCPJ ap mennen ankèt pa l, pakè ap mennen ankèt pa l. Si yo ta mande w pou rantre pou vin reponn a kesyon sou sa w konnen sou sikonstans lanmò prezidan, ou pare pou sa? Bon, gade, depi ki lè, lè moun ki analis politik ap fè ankèt popilè yo poze kesyon sa yo? Se yon entimidasyon ke l ye wi. Oligak yo k ap fè ti entimidasyon sa yo. Menm jan nèg yo, lè al dè premye objektif operasyon an se te touye prezidan an, touye madan prezidan an. Lè yo wè madan prezidan an vivan, y ap di w fò lajistis poze l kesyon, e yo kòmanse asasine karaktè l. Se yon ti teknik ke tout nèg konnen ke oligak yo ka. Ou konn bagay ki pi di. Stanley Lucas, ou swete ke prezidan an jwenn jistis, Stanley Lucas, e se sa wi n gen avè w kòm pwoblèm la. Nou poze w kesyon yo, w ap koule sou nou. Mwen mande w. E a pa gen koule. Se menm jan tou lè w ap fè analiz yo, ou gen anpil enfòmasyon. Èske fò yo kesyone w pou sa? Absoliman non. Ban m bon bagay. Jodi a nou gen yon pwoblèm men. Oligak yo kaptire Leta nan lajistis, nan paleman, nan pouvwa egzekitif. Se pou sa nèg yo touye prezidan. Men bagay ki di, fò nou rekonèt li antre nou, nèg nwè peyi Dayiti, fanm nwè peyi Dayiti, sa nèg nwè ke nèg yo sèvi pou kenbe sistèm nan. E se sistèm sa yon nèg nwè ke yo rele Jovenel Moïse t ap kraze o nivo ekonomik, sosyal e politik. Misye pa trayi boujwa, misye te toujou di l. Jovenel Moïse di li bezwen boujwa viv byen nan peyi a, men yo pa ka fè bagay yo jan yo te fè yo anvan, kote y ap vòlè nan elektrisite, nan pwodui petwolye, nan konstriksyon wout, nan manipilasyon sistèm bankè a. Nan pa bay pèsonn kredi. Nou menm kòm nèg nwè e fanm nwè peyi a, kòman w vle w gen yon peyi ki gen 99 pousan moun nwa ladan l, pa gen boujwa nwa nan peyi a? Se sa Jovenel t ap chanje sistèm nan, nèg yo kraze l pou sa. Donk fò nou sispann ke ti nèg nwè, fanm nwè ap kraze nèg nwè nan peyi a. Se yon sistèm k ap kraze, se pa nou menm nèg nwè e fanm nwè ki gen kontwòl sistèm nan. E se pou sa mwen menm, m pa anti milat. Tout nèg konn sa. Men gon seri de milat frè m, nèg yo pran kontwòl peyi a, yo kaptire leta nan men nou, yo kaptire sektè prive a, y ap sèvi a ti nèg nwè pou kraze. On nèg konkou Patrick Moussignac, misye te dwe miltimilyonè. Ou menm k ap fè emisyon la a, minimòm pou te fè se 1.5, nou chak la a ki sou panèl la a. Nèg yo kenbe nou kòm esklav menn. Se sistèm sa a. E se pou sa fòk jounen pèp la, pèp la di, nèg yo mèt vire an won. Pèp la di Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Donk mwen menm, lè m vin la maten an, m di w ke touye prezidan an gen 3 konpozant. Èske Jean Renel, Stanley, e Dieuseul, Bob C gen plis de 20 milyon dola ameriken konsa pou monte yon operasyon? Kiyès k al nan yon bank ann Ajantin ki te sou sanksyon pou voye premye tranch kòb pou touye prezidan an? Kòmsi nèg blakawout yo e pa yo menm? E pa yo menm ki voye premye tranch kòb la? Kòman fè ke jounal etranje ap fè plis ankèt ke jounal ayisyen sou dosye ki konsène pwòp nou menm menn? Jounal Kolonbi, jounal ameriken, jounal dominiken ap bay plis enfòmasyon sou kiyès ki touye prezidan lakay nou ke pwòp nou menm andedan peyi nou, nou menm ki analis. Kòmsi nou pè oligak peyi a. Mwen m wè Madisten, Pierre Esperance avèk Gédéon Jean ap kase fèy kouvri sa pou oligak pouri Pòtoprens frè m. Jodi a sistèm nan kraze l kraze nèt prezidan Jovenel Moïse kwoke nan gòj nèg yo. Nèg yo bezwen al lage dosye a nan men yon seri de jij ke yo kontwole pou al antere sa. Madisten sa pap rive. Esperance, Gédéon Jean sa pap rive. Jistis se pa lapolis k ap kondane moun yo kanmenm Stanley Lucas. Se pa lapolis k ap fè jijman se lajistis. M dakò avèk ou la a Guerrier. Men lapolis gon jan, lè l fin fè dosye a, l remèt li, nèg yo pa ka fè manipilasyon jij, jan yo konn fè l la nan siwo valodon, kote yo fin touye 212 pitit pèp la yon siwo toksik, epi pa gon nèg ki nan prizon. Nan nenpòt ki peyi dimonn, on nèg ou fin touye 212, Boulos fin touye 212 pitit pèp la a siwo toksik, se 50 an prizon oubyen avi pou l te nan prizon wi. Sa montre w ke, mwen, m gen de egzanp konkrè ke m ap ba ou ankò maten an, oke. Lè nèg la rantre nan kou dè kont, gen de dosye ki la depi 10, 15 an, y ap tann. Epi, on semèn pa pase, dosye vòb gentan parèt nan kou dè kont, epi nèg yo gentan mete l devan. Se Leta ayisyen k rekize nèg yo. Rogavil Bwagene, se restavèk nèg yo ye nan konplisite nan tout sa k nèg yo ap fè. Sa misye ap fè nan kou dè kont lan toujou? Mwen menm fò nou di bagay yo mesye, se pou avni pitit Dieuseul, avni pitit Stanley, avni pitit Jean Renel, avni pitit Son manda l genyen. Monchè, ban m di w yon bagay, oke. Ou pa ka gen yon dosye anndan kou dè kont, de dosye ki la pandan 10 an, 15 an, yo pa janm manyen yo, epi pa vòb la parèt, li gentan parèt devan. Se sa yo rele kaptire Leta a wi, frè m. Se sa yo rele kaptire Leta a wi. Eksplike m, oke, m wè Gédéon t ap defann sa ayè la a. Eksplike m, oke. Kòman yon jij patisipe 7 jiyè e 7 fevriye nan touye prezidan, epi Gédéon Jean ap vin fè demach pou Rogavil al reenstale l atravè kou dè kont ki pa menm gen otorite konstitisyonèl pou sa. Se sa yo rele kaptire Leta a wi frè m. Donk mwen menm, yon prezidan mouri frè m. Menm lè lame t ap fè koudeta pandan 100 tan, lame pa t nan touye prezidan. Nèg yo touye yon prezidan de la repiblik. E sa n ap fè la a maten an, se pou 59 yèm prezidan peyi a pa mouri, 60 yèm prezidan an pa mouri. Mwen menm, Marie Denise Claude, se sè m li ye, l patisipe nan tout fòmasyon ke m fè. La a nou p ap dakò Marie Denise. Paske la a nèg yo touye, e se moun Inite ki touye l. E se Inite ki te remèt tout boujwa vòlè byen Leta. Inite ba yo Minotri Dayiti ke nou te konstwi a lajan pèp la, Inite ba yo vare santral eletrik ki bati sou Divalye pou 79 e an 1979 pou 120 milya de goud, Inite ba yo sistèm bankè a, Inite ba yo ladwann. Li di, mesye Inite yo gen kesyon pou yo reponn. Kòmsi jounen jodi a e viktim ke nou vle fè tounen akize, li p ap pase, pèp la, je pèp la kale. Donk mwen menm lè m vin la a maten an, M pa vin bay okenn pèsonn pwoblèm. Mwen di fò ke prezidan an jistis paske son tach sou lapolis la. Ou menm ki anndan lapolis lan, ki polisye, ki enspektè, ki komisè, 99 polis lan pwòp. Ok. Son ti gwoup ki t al travay avèk oligak pou touye prezidan. Kòman w vle jou y al touye prezidan, se 7 polisye ki t anndan kay prezidan, alò se dwe gen 42. Fò nou jwenn kiyès ki konplis. Paske oligak yo kaptire lapolis, yon pati nan lapolis la. Oligak yo kaptire ladwann. Oligak yo kaptire fwontyè. Oligak yo kaptire jij. Yo kaptire 20 senatè sou 28. Leta a pa nan men nou antanke pèp. E goumen Jovenel Moïse t ap mennen an, se pou rebay pèp la Leta. Donk se yon goumen pou Guerrier, se yon goumen pou Jean Renel, se yon goumen pou Bob C, se yon goumen pou Stanley Lucas.